Bonjou, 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 bonswa. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, mezanmi? Jan m te pwomèt nou an, m te di nou m ap gen Ti Fatal avè m jodi a. Ebyen, jan nou wè a, m gen Wickman Augustin, alyas Ti Fatal. Ti Fatal gentan ap prepare l la. Apre poz la, nou pral jwenn Ti Fatal. Rete branche apre poz la, nou pral jwenn Ti Fatal, nou pral konn anpil bagay de Ti Fatal. Ti Fatal nan sinema, Ti Fatal gen fondasyon, Ti Fatal anpil bagay ki pral pale la. Apre poz la, rete branche. Mezanmi, jan m te pwomèt nou apre poz la, avè nou nou gen Ti Fatal. Show a fèk kòmanse, pataje, like, sonje abòne ak paj la. Mèt respè 303. E Ti Fatal, nou byen kontan jodi a la ke nou jwenn ou. Nou jwenn opòtinite a la pou nou poze w kèlke ti kesyon. Monchè, an atandan, pale moun yo de ou, prezante w, di kiyès ou ye Ti Fatal. E bonjou bonswa tout moun, e Philippe Leonardo se yon plezi jodi an pou m sou plato. E avan menm m prezante m, fò m di w ou se youn pami moun ki reprezante kominote ayisyèn nan byen nan Chili. Monchè se a felisite. Mèsi zanmi m. E an gwo mwen se Wickman Augustin, mwen soti nan yon lokalite ki se Kabarè, mwen se pitit Philomène Fleuriscar e Fenelin Augustin. E mwen se pitit yon machann pen. Manman papa m tou se yon moun ki konn travay pen. So se yon moun ki fè anpil sakrifis avèk pitit li. E an gwo kisa m ka di, nou vini bò isi nou gen 3 lane, nou pral gen 3 lane depi nou bò isi. So n ap travay e nou gen lòt pwojè ki an kou. E m panse nou pral pati pou yon bon emisyon. E mèsi deja mèsi pou envitasyon an. E bon bagay kenbe la frèm. Ok pa gen pwoblèm, nou sot tande se Wickman Augustin e non atis la se Ti Fatal e pa sa? Ya non atis lan se Ti Fatal. Ti Fatal ok bon Ti Fatal kòm m wè ou prezante w ou pa di moun yo ki klas ou fè ou pa di ki klas ou fè non ki klas ou fè? E nòmalman e mwen fè de sizyèm de mwen fè de premye a sizyèm ane nan lekòl nasyonal de Cabaret. Aprè mwen fin desann sètifika m, e mwen fè setyèm a areto nan Sainte Rose de Lima, se yon kolèj nan Kabarè toujou. E malerezman m pa t bon nan egzamen an, mwen t al double nan lise, e mwen pa t bon ankò. Epi, e bon, m pa ka di si lavi, e bon, m vin tonbe pa bò isi, m pa t gen chans e fini. E. Men m panse pa bò isi, n ap kontinye avèk lekòl la, ou konprann, nou gen pwojè pou sa, paske ou konnen lè w fèk vini nan peyi a gen preparasyon ki pou fin fèt. M panse tout bagay prèske sètòp, epi pou n kontinye avèk tout bagay pou nou antreprann lòt aktivite nan vi an. Bon bagay Ti Fatal. Ti Fatal, lè w te lekòl la, ki matyè w te pi renmen? E, bon, m ka di, mwen matyè m te pi renmen an, malerezman m pa briye ladan, se anglè. Anglè w pi renmen? M renmen fizik tou men m pa fò tèlman ladan, m pa briye. Ok, m konprann sa w di a. Men se anglè fizik, se te de sa yo. Ok, ok Ti Fatal, ok. Premye kesyon nou gen pou ou Ti Fatal, jan n ap di l la, Èske ou konn ou manyen zam deja Ti Fatal? Paske m wè ou se yon nèg ou awogan e ou bay espè tankou yon moun ki ka bat moun. Èske ou manyen zam deja? Bon, e nan lokalite kote m leve, m kapab di m leve nan yon geto. M leve nan yon geto kote m leve avèk nèg ki wong. Men nèg ki wong lan de tanperaman. Men se pa nèg ki ap pran zam tou ki pou fè bagay wong. So, se sa k fè de, si yon moun pa konnen m, ou ka panse m se yon moun ki wong. Men lè w ap fonksyone avè m, e w ap wè, so, e kiyès m ye. Non, mwen poko janm manyen zam tankou nan vi m ni pou m al fè yon bagay. Bon, m poko, m pa gen chans manyen zam nan vi m. Ou konprann? Malgre tanperaman m, non. E petèt se ka, se tanperaman, men, non, odela m pa, m pa vle. Ou pa, ok. Ti Fatal, èske nan vi w ou poko janm bo yon gason parèy ou? Ou poko janm bo yon gason parèy ou? Non, ni m pa swete sa. Ou pa swete sa tou, Ti Fatal? E bagay ki sadik wi, Ti Fatal. Non, m pa swete sa. Pa kont, e m pa kont moun ki, m pa kont oryantasyon seksyèl yon moun. On moun se chwa ou gason, ou chwazi oryantasyon seksyèl ou pou w fonksyone avèk gason, m pa kont sa. Men pou mwen menm, e m pa la. Ok, Fatal, èske w gen yon moun nan vi w deja? Oubyen m pa konnen, èske w te gen yon moun? Oubyen èske w gen yon moun nan vi w? Èske nou ka di Ti Fatal marye? Ti Fatal gen pitit? E aktyèlman la, m ka di m pou kont mwen, m ka di, bon, m pap di selibatè, m solitè. Ou konprann? So, m pa gen moun nan vi m. Lè m te Ayiti, so, m te gen ti mennaj. Men depi m vin bò isi an, m pa gen pase, m pa pral di gen kèk bagay m te vle antrepran, fanm te ka anpeche m non. Men m te chwazi fè youn. Ou konprann? M te chwazi fè youn. Men m panse, n ap panse sou sa trè pwochènman paske mwen menm ki pwojè m te gen lè m vin bò isi. Paske fò m di w, manman m, papa m, yo fè anpil sakrifis pou pitit. E se youn nan pi gran glwa pou mwen, lè m wè m t ap kite Ayiti. M pa t panse bò isi se te sovè a non. Men m te panse te ka gen yon ale mye. Ou konprann? Epi m te di, so lè m rive bò isi, m pa pral wè tèt mwen senpleman. E posiblite yo ban mwen pou m wè tèt mwen pou m te ka fòme fwaye m. Men e pa paske m te gen ke non. M ka di wi se ke men tankou nan fòm ke se pa pitit mwen, madanm mwen, men manman m, lòt fanmi m, gen bagay fò m fè pou yo. M te di gen bagay lè m fin reyalize, la m ka wè fanmi m. Ou konprann? So m panse m p ap di m a 100 pousan men omwen m avèk 80 pousan e m vle reyalize pou fanmi m. Bon, epi m panse konnya e nou ka, n ap panse pou fanmi nou men pou konnya nou pou kont nou e n ap viv pou kont nou, nou pa gen madanm, nou pa gen pitit. Ti Fatal, m panse Ti Fatal yon gran flannè li ye. Èske Ti Fatal pa t gen ti mennaj deja? Ou wè sa m di w la? Wi, wi, lè nou te Ayiti, e nou pase plizyè ti zanmi. Nou pase plizyè ti zanmi, e men pou konnya non. Ok. Men èske sa poko janm rive, tankou pou yon fanm, pou yon fanm pran tèt Ti Fatal, pou yon fanm kraze tèt Ti Fatal? Pou damou, se sa poko janm rive w? Ban nou yon istwa, si sa te rive w yon lè. Bon, m p ap site non, men m te gen yon ti zanmi m. E bon ti zanmi Ti Fatal. Wi, ti mennaj mwen, wi, mennaj mwen. E m te renmen l anpil. Fò m di w tou se de fanm ki nan lespri m e rèv mwen se pou m ta fè vi m avèk yo. Malerezman m p ap ka site non yo. E gen youn se yon wouj, gen youn se yon nwa. Men istwa m pral ba ou la se sa ki wouj lan. So m te apresye l anpil. M kapab di, so, sitou lè moman m te renmen avè l, se te nan laj, m pa pral di laj pibète non, men nou potko nan laj majè, lè sa a m te fèk, m te nan segond pral nan reto, se te nan 17 an, ou konprann, li menm tou, e m te ba l 2 zan alepòk, li te gen 15 an, li te gen 15 an. So, e se yon moun ki konn fè m fè anpil sakrifis, li konn 2 zè di maten, n ap ekri nan telefòn, so m te gen de bèl ti pwojè, ou konprann, epi malerezman, E m te fè 1 an m t ap fonksyone san manman m, epi papa m tou te mouri. Nan sans m t ap fonksyone san manman m, manman m te kite nou Kabarè e vi avèk m pa konnen pèsekisyon, li te ale nan peyi l. So, epi li menm li gen zanmi ki t ap ba l move konsèy, li di zanmi l t ap imilye l pou mwen, so m pa konn poukisa alepòk nèg ti jèn, nèg lekòl, nèg pa konn mache sal, so di l ap pran imilyasyon. M te jis wè se paske parapò avèk e mwayen ekonomik paran m paske nou menm nou pa tankou si imajine w ou nan yon kay w ap viv avèk frè w sè w ki pa gen gran mwayen epi manman w pa la papa w pa la e kòmsi w lage e ou konprann so m te wè se te yon sòt imilyasyon so malgre mwen menm m te renmen l anpil so m te jis wè e paske l pa ka fè wout lan epi m te di bon n ap tou senpleman e fon kite sa e se sa ki fè m tou vin di bon. M pa pral pran responsablite fanm ni gen mennaj san gen bagay ke m poko fè. Paske m pa vle viktim de sa m te viktim. Ou konprann? Se sa ki fè m di omwen gon minimòm m sipoze fè. Gon minimòm efò m sipoze fè. Epi lè sa m di bon si sa reponn avèk bezwen yo bon m ka pran mennaj. M ka gon mennaj. Ou konprann? Monchè, avè m ap pale avèk Saj. Epi m di Saj, nou pral gen Ti Fatal nan show a la. Ti Fatal ap vin nan show a samdi. E lè m di Ti Fatal ap vin nan show a, Saj di m konsa l gon kesyon pou m di w, pou m poze w kesyon sa pou li menm. Saj di m konsa, ou te gon ti mennaj yon lè, ou t al, m pa konn kòman story a te pase non. W al prezante yon lòt zanmi w li, epi zanmi an bo, mennaj ou a sou tèt bouch. Kòman sa te fèt menm? Ti Fatal, m twouve sa biza anpil. Se de ti zanmi sa m t ap pale w lan, de grimèl lan. Se yon zanmi m ki rele Loubens. Loubens, mwen te rele l Fat Loubens. Epi, Lè m gen ti zanmi an epi m di Loubens m pral prezante w mennaj mwen, ou konprann? Bon, m pa konnen, Loubens pi gran pase m dans le temps. Bon, m pa konn si l te wè fanm nan twò bèl pou mwen oubyen m pa konnen kisa l t ap fè. So, lè m prezante misye fanm nan etou, non sèlman misye bay lanmen etou, misye bo fanm nan. Sou tèt bouch. Sou tèt bouch. Kòman sa w fè? Kòman w konsevwa? Nou tande fanatik yo, nou t ap tande Ti Fatal. Men kòman sa te pase tankou aprè zanmi w li ye pou w prezante zanmi w mennaj ou pou l bo mennaj ou sou tèt bouch? Sa, èske ou pa fè anyen oubyen ou pa di anyen, ou pa fache? Bon m di w Philippe, e m pa t vle paske mwen menm m bezwen tout relasyon yo. Jounen jodi an, mennaj lan li pa nan vi m ankò, men m toujou ret konekte avèk Loubens. Se pa paske m te dakò sa k fèt lan, men m pa t vle rejte youn pou lòt. Lè sa fèt, m ri. M ri se yon fason pou m pa tankou mete okenn entansyon nan tèt youn lòt. Ou konprann? M pa t vle sa vin kreye yon bagay ki aprè te ka, ou konprann? M ri epi m di, yo, sa w fè la menn? Epa w bo madanm mwen menn? Epa w pa respekte zanmi w menn? Ou konprann? Men aprè lè nou tounen lekòl la, m al pote plent, m al pote zanmi m yo plent pou misye, ou konprann? M al di men kisa misye fè. Ou konprann? Men devan fanm lan, m te fè l fè yon blag. Ou konprann? Men aprè, m al pote zanmi m, m al di men kisa misye fè ki pa bon, men kisa misye fè ki pa bon. Men malgre sa, nou pa t fè l fè diskisyon. Epi nou jere sa, nèg yo di a mouche w pa t dwe fè piti a sa, epi bon, misye, li bay eskiz pa l, epi jiskaske dja, tout bagay oke, epi jodi a la, jan m di w, mwen e Maloubens, nou toujou oke. Ok, bon bagay, bon bagay. Ok, Ti Fatal. E, Ti Fatal, nou aprann ke ou nan sinema ayisyen, sa k fè nou plis pran w nan show a la, ou konprann sa m di w lan? Depi kilè w nan sinema? E, m ap evolye nan sinematografik lan, fò m di w sa tou. Ou gen dwa pa konnen l. E, ou se youn nan moun ki entegre m nan mouvman sinematografik. Sa m pa t konnen, ou konprann sa m di w lan, fò w pale. Paske ou te gen gwoup ou avan, avan. M te gen HTC. M te gen HTC Production. HTC. So, epi, mwen menm, m te gen pou m deplase, m ta pral wè yon kouzen m. So, ou te gen kamera, ou prete m kamera. Lè m rive, epi, nou kòmanse fè ti, pase kote n t ap ale nan touris nou t ale, nou kòmanse fè videyo, epi se la, tankou ide a kòmanse. Epi ou menm tou rale m ou vin mennen m nan gwoup HTC ou te ye a. Ou konprann? Epi se la, epi nou fè premye bout fim nou ki se Pa imilye moun nimewo 1. Ou konprann? Epi sa w tande a, pandan nou fè bout fim nan, epi men nou konn kontinye, tankou toujou kontinye nan HTC a, epi e de la etan, n ap kontinye, n ap kontinye, epi bon, jiskaske n ka di men Ti Fatal, e nou prèske gen 10 bout fim la, ou konprann, e nou te fè yon poz pandan yon ti tan, e m panse n pral rekòmanse kif kif fanatik, e ban m tou di fanatik yo, e si nou vle wè atis lan, ou ka ale sou Wawa Comedy, Wawa Comedy, Wawa se WAWA, Comedy an se COM. Jan w wè l ekri a la. Bon, ya, ou konprann? Jan w wè l ekri a la. Se Wawa Comedy, so w ap jwenn, e se abòne, epi like, kite kòmantè pa w la, e se fason w ka ankouraje nou. Ya. E èske ou kounye a, m konnen w gen gwoup ou k rele Wawa Comedy, men kote w jwenn non sa a ki se Wawa Comedy? E Wawa Comedy se yon akwonim. Akwonim lan, se, li konpoze de 4 pèsonaj, ki se mwen menm ki se Wickman Augustin, nou gen Albanais Thenelis, nou gen Wilson Fleuridor, epi nou gen Alfredo Celeste. Ou konprann? Se 4 non sa yo ki vin konpoze Wawa. Epi Men èske se nou 4 la sèlman ki nan team nan? Èske nou 4 gason ki nan team nan? E nou genyen fanm tou, nou genyen fanm tou, men se nou 4 la ki plis aktif. Ok, sa vle di e nou menm ki fondatè? Nou se fondatè gwoup lan. Ok, konbyen fanm nou gen nan gwoup la? Nou gen 2 fanm ki se madanm Albanais Deneris avèk madanm Alfredo Antoine, Alfredo Céleste. Sa vle di e ou menm avèk Wifi, m ka di ki pa gen madanm. Bon, m te ka itilize, m ta, kòman m te ka di? Bon, wi, ok, nou pa gen, m pap di. Men se fò nou elabre kò nou paske. Non, paske gen bagay yo se jan m sot di w lan, si pran madanm, te li tankou leve yon bon maten, yo te di pran madanm, ou konprann, yo te ka fè l, li te ka gen nenpòt 5, 10 fanm. Men gen bagay tankou nou bezwen fè, ou konprann, nou pa vle, paske lè w pran madanm mete nan kay, gen lòt responsablite ki pral vini, pitit pral vini, fò m di w. Fò w prepare. Mwen menm m te jwenn manman m ki te gen volonte pou ede pitit, men podyab kapasite l pa t pèmèt li. So gen kèk move moman m konnen nan lavi m. Ou konprann? M p ap rayi manman m, m p ap rayi paran m pou move moman m konnen yo. Ya, paske. Men tou, m sipoze fè efò pou pitit mwen pa konnen move moman ke mwen menm m te pase. Ou konprann? Paske si m te vin gen konprann, gen kèk bagay m te bezwen, m konn nan difikilte pou m jwenn yo, manman m pa t travay pou li. Men si lavi ban m posiblite, poukisa m pa ka prepare m pou pitit mwen pa pase menm sa m te pase? Se sa ki fè, ki sa ki eksplike ke m poko gen mennaj, ke m poko gen yon fwaye. Se pa lòt bagay. Bon, Ti Fatal, èske tankou premye fwa ou te antre nan sinema, m toujou poze tout moun ki pase nan show a kesyon sa. Premye fwa yo te met kamera sou ou, sa vle di yo pral filme w. Kòman w te santi w? Bon, kòman n ye? M kapab di, èske chak moun nan vi an se yon aktè? Petèt li gen dwa nan ou pa konnen. Wi, ou pa konnen. Tout moun se aktè. Men, m pa pral di m te tou parèt briyan. Men, fim ke nou te gen, premye kout fim nou ta pral soti ki se Pa imilye moun nan, nou te fè anpil repetisyon. Pa kont, nou potko janm gen kamera anfas nou jan w di l la. Men, se apre fim nan fin choute, ide a pase nòmal, men se lè n ap gade nou wè nou gade kamera anpil, ou konprann? Men nou pa t ap tranble, nou pa t ap, se kòmsi sa nou te fè a nou kòrèk, men pa kont gen ti bagay pwofesyonèl, nou pa, paske nou pa t ko nan, donk nou konprann, men se aprè fanatik yo ap rele aprè nou di, ide a bon, men men kèk sa pou n korije, men kèk sa pou n korije. Epi men nou menm ki nan Wawa Komedi, nou kwè ke koreksyon an li pa lòt ke elimine yon erè ke yo fè, epi nou korije yo, epi n avanse. Men pou kounya la èske Wawa Komedi ka di ah li gon pwojè feyton, li gon lòt pwojè, ki pwojè nou genyen menm? Èske nou pa gen pwojè oubyen paske ou di nou te fè yon ti kanpe pa vre? Non. Mwen panse kounya nou remanye la kounya. Sa k vin pase w, m panse fanatik yo ka wè e moman sa yo e m pou kont mwen. E pandan m pou kont mwen an, e vi avèk tan ki pa genyen, malgre gen karantèn, so gen nèg nan gwoup lan ki still toujou al travay, paske travay yo pa ba yo konje a. So vin manke tan. Men kòm gwoup lan te fon kanpe, fanatik yo solisite mwen menm anpil, m panse chak grenn nèg tou yo di nou pa ka lage mouvman an. So menm mwen m konn ap rele nou m di sa k ap pase konsa m di paske m wè nou pa fè anyen, nou pa lage anyen menm. Kounye a m di bon men Poukisa banm chofe tèren an, epi se sak fè ou wè ti bout fim map lage, m fèl avèk kèk alye m, kèk zanmi m, men se toujou sou non Wawa Komedi a, ou konprann, Wawa Komedi pa kraze, se toujou nou tankou, piga m pa vle fanatik panse ke gen yon anbisyon, tankou nan sans anbisyon an, se kòmsi, paske mwen menm m pa renmen mòd de lit sa yo, tankou pou m kòmanse fon mouvman avè w, se vre m ka, m konprann, nou ka kòmanse fon mouvman, nou pandan nou nan mitan wout gen youn ki febli, m pa kont sa. Men, m pa dakò tou pou nou ap fè yon mouvman e tou lè nou yon ti avantaj pou m ap separe avè w pou m pral pran avantaj pa m pou w pral pran avantaj pa w. Ou konprann? Se sa k fè m vle fanatik yo konprann ke Wawa Komedi pa gen anyen. Tout nèg yo nou toujou byen solid. Sof ke gen yon pwoblèm de tan epi yo solisite nou anpil, bon, e presizeman mwen menm paske m jwenn anpil mesaj sa yo, m di bon, enben nou pa ka lage gwoup lan, ban m chofe e nenpòt lè lòt nèg yo prè m panse n ap jwenn nou tou lè 4 sou sèn. Ou konprann? E se toujou Wawa Komedi. Menm ti fim yo m lage pou kont mwen men se toujou sou paj Wawa Komedi. Men pou le moman la Wawa Komedi pa gen kenn kenn pwojè. Sa vle di nou pa gen kenn pwojè nou pral fè. Nou gen pwojè, nou gen pwojè pito n te ret mawozo. Ou konprann? Nou gen pwojè e se fòt paran m tou. E nou gen pil ti lòt fim men pito n te ret mawozo avèk se fòt paran m lan se yon pwojè yon feyton ki ka rive, ki ka, de 1 a 10. Ok. Ou konprann? Men poukisa nou pa frape? Malgre manke de tan vre, men lè n te kòmanse frape yo, te toujou manke tan, paske n te toujou ap travay. Sa k vin pase? Sa vle di bagay yo mande sakrifis. Sakrifis lan se youn. Sa k vin pase, gen jwè nan ekip lan ki travay 7 sou 7. Se gade n pral gade kòman nou ka jere sa. Ou konprann pase ou konnen vi an e malgre tout sa k ap fèt lan se pou lanmou l ap fèt. L ap fèt travay la. Ou konprann menm lè e petèt pi devan nou ka vin rekonpanse de li, men pou konnya se depanse n ap depanse pou n jere l. Mezanmi jan nou ka wè a, nou tounen apre poz la. Ti Fatal sot manje paske Ti Fatal t ap pede plenyen li grangou. Ti Fatal sot manje. Ti Fatal, pandan w sot manje ti manje sa la, n ap tou poze w yon ti kesyon. Ki manje prefere w Ti Fatal? E manje prefere m lè m te Ayiti, sa k fè m di lè m te Ayiti paske bò isi m pa jwenn li, se te diri blan avèk lalo. E paske chak vandredi manman m te konn fè l pou nou, ou konprann, men malerezman pandan m bò isi an m pa janm gen chans manje lalo. Men se diri blan avèk lalo. Ok, ok Ti Fatal. Bon, Ti Fatal, e nou konnen, nou tande pale de fondasyon, ou gen fondasyon. Kòman sa ye? Èske ou gentan jwenn sponsor oubyen e a sa k genyen fondasyon ap mache? Oubyen se pwojè fondasyon an ki la, poko gen anyen, tout bagay. Pale nou de fondasyon an. E Fondasyon Rickman Augustin, m panse se li menm sa. Ok. E kòman li ye? Bay fanatik yo wè. Men ni. Sa e mayo a, sa e sin nan, sa e logo a. Sa e logo a. M kapab di se yon rèv n ap karese e depi plis pase m ka di 8 avèk 9 lane. Pase istwa sa kòmanse se depi lè manman m te kite nou. Ok. Epi li t ale nan peyi manman l. So moman sa yo, m te pase anpil move moman nan lavi m. Yo pa t bon pou mwen. Epi, so, dèfwa yo bagay yo konn vle depase m. Epi m ap priye, epi m di, sèl grenn fòs m genyen, m toujou m di, so, si m pa fèt nan yon fanmi rich, fò m pase mizè avan m rive. Epi gen de moman m konn ap pase, epi m pa sèl mwen menm ki nan sitiyasyon sa a. M konn di, Bondye, si w beni m, m ap beni moun ke m kapab tou. Ou konprann? Ok. Epi sa w tande a, epi pwojè moute, Fondasyon Edmond Augustin, m achte spray mwen. Si w mande, e si w fè, si w mennen envestigasyon pa w, ale bò lakay mwen w ap wè Fondasyon Edmond Augustin. Se bagay ki gen 8, 9 an. Ou konprann? Depi l anonse. Depi, sa vle di, jan m di w lan, se yon rèv. Jiskaprezan, se yon rèv n ap karese, men nou kwè ke nou genyen pou n reyalize l. Men pou konnya, nou gen kèk ti bagay nou fè, men nou pa pral di tankou se fondasyon an ki fè l. Se ti bagay nou fè paske se te pwojè pa nou, se pwomès sa n te gen avèk Bondye, si w beni nou pou nou beni lòt moun. Men, toutotan tankou nou beni plis, m panse, epi n ap ka fè plis bagay lè sa fondasyon ap sou pye, n ap legalize l, n ap fè syèj sosyal pou li Ayiti, epi pou l ka yon bagay nòmal. Ok, tout bagay nòmal, ok. Konbyen tan w gen Chili, Ti Fatal? E m pral gen 3 zan depi m ap viv bò isi. Ok, w ap gen, ou gen, sa vle di ou gen 26 an. Ou fè 23 zan Ayiti, m panse ou gen 3 zan Chili. M pral gen 3 zan. Ou pral gen 3 zan, ok. Ann mete l 3 zan. Ann mete l 3 zan. Nan 3 zan sa, kòman w konsevwa ant Chili ak Ayiti? Kòman w wè bagay yo? Kòman w viv tankou ant lè w te Ayiti oubyen lè w Chili? Bon, mwen menm tout moun konnen m se tankou yon Ayisyen, m se yon fran patriyòt. E m pa pral tankou vin voye Chili, m pa pral vin voye Chili moute, men gen kèk ti verite so tankou nou ka bay. Ou konprann? Mwen menm m ta renmen pou otorite nou yo fè plis efò. Tankou gen de bagay yo ba nou kòm liks, gen de bagay yo di e kòmsi kote n soti a yo di sa pa pou gwoup moun sa. Non. La tou gen klas. M wè l gen 3 etap. Gen moun ki wo, gen moun ki nan mitan, gen moun ki pi ba. Ou konprann? Men, vi yo ba nou lakay pou vi ki liks lan, se vi moun ki pi ba bò isi an, se li menm l ap mennen. Ou konprann? M vle nou deyanchennen pèp la. Ou konprann? M vle lakay m ta renmen pase m wè anpil diferans. Ou konprann? E menm jan ou yon moun, jan m di w moun ki pi ba, ki gen ti frijidè l, ki gen ti mikroonda, ki gen ti vi nòmal, toujou gen ti kouran l, gen ti dlo pou l fonksyone, ou konprann? Men, yo moun ki lakay pa nou yo, se moun wo nivo, ou konprann? E kòmsi yo moutre w ti sa yo fèt pou yon gwoup moun. Èske w wè sa m di w lan? Ok, sou sa, sou sa, sou sa w sot di a la, kisa w ap di prezidan peyi w la, dirijan w yo? Ki mesaj ou ka voye pou yo? Bon, mwen menm sa m ka di ke mesye nou vwayaje nan lòt peyi, nou wè kòman peyi fonksyone. E se vre tankou manmèl la bèl. E menm lè nou souse, menm lè nou ta rich avèk tout fanmi nou, men omwen nou ka bay pèp lan minimòm lan. Men bay pèp lan minimòm lan. Pase se lè sa a tankou nou pral retire kèk vye ide, pase menm jan mwen menm ki sot eksplike m gon pakèt vye move moman m pase nan vi m. So m te menm rive yon moman kote m te ka, m te menm panse fè tèt mwen mal. M te gen dwa panse al manyen afè moun pran zam tou, konprann jan anpil jèn ap fè l. Ou konprann? Yow, sa k pase? Lè pase m fistre! M fistre pase si bagay la la, mwen m gen volonte, m gen kouraj, m vle travay, epi men travay la se pou yon gwoup moun. Oubyen kondisyon pou moun viv yo se pou yon gwoup moun. So nou fòme sistèm lan pou yon gwoup moun. Lè sa nou vin fistre m. E kòmsi nou fè m konprann ke m p ap viv, m pa egziste. Ou konprann? So m panse li t ap enpòtan kreye kondisyon, bay anplwa, ou konprann, epi mete sekirite tou nan peyi a, yo, epi pou n chanje lavi kèk ti jèn ki sot nan geto oubyen ti jèn ki soti pi ba yo, ou konprann, epi lè sa yo pou n retire kèk bagay nan may yo, nan lespri yo. Ou konprann mwen, se sa mwen m ka di dirijan peyi m yo, ou konprann, lè sa tou, pase ban m moutre w. Tankou. Anpil nan nou ki bò isi, ki Brezil, ki nan lòt peyi yo, se flè peyi a, se jèn nou ye, nou a tout fòs nou, nou ta renmen travay nan peyi nou tou. Men èske kondisyon reyini men? Ou konprann? E kòmsi nèg yo egzile nou men, nèg yo pa bezwen nou. Pandan lòt peyi ap eksplwate nou, lòt peyi yo pa bezwen nou tou non. Ou panse tankou tout fòs nou n ap bay, tout sa n ap bay, enèji sa n ap bay la, nou pa ta ka ba li pou peyi nou, epi pou n a ede l avanse? Ou konprann? Men, podyab kondisyon yo pa reyini. Men se repanse bagay yo, ou konprann? Epi pou ti jèn ka fonksyone, jan m di, pou tout moun ka fonksyone, pa gen afè s on sèl gwoup moun bagay yo, sistèm lan fèt pou yon sèl gwoup moun. Ou konprann? Tout moun dwe fonksyone. Ok, Ti Fatal. Nan, ou di ou pral gen 3 zan, sa vle di ou gen nenpòt 2 zan, kèlke mwa. Bon, se 2 zan edmi. Gen anpil ti jèn mwen ki vini, ki te vin Chili, ki vin Brezil, k ale Giyàn, k ap kite peyi a, k ap lage kò yo Meksik pou yo lage yo Etazini. Ou menm ki pwojè w? Èske w pa gen pwojè sa menm oubyen ki pwojè w? E, nòmalman, m pa ka kont tankou opinyon moun. Si ou wè e la pa bon pou ou, ou wè se yon lòt kote ki bon pou ou, so ou lage w se meyè. Ou konprann? Ni pou moun ki ap kite bò isi ki di yo pral Ayiti. So m pa ka di y ap byen fè, y ap mal fè. Ou konprann? Men mwen menm sèl sa m ka di, e si ou te gen 23 zan nan peyi w oubyen ou te gen kantite tan ou te gen nan peyi w lè w pa t rich, ou pa ka vle la a nan 2 zan, nan 3 zan pou w rich. Ou konprann? Paske bagay yo se etap pa etap. Ou konprann? Fòk gon kote pou kòmanse. Se menm jan m sot di nou, lè m te Ayiti, grenn bagay ki te ban m fòs, si w pa sot nan fanmi rich, fò w pase mizè pou w gen kòb. Ou konprann? Pase jodi a la, ennan, dezan, bagay yo gen dwa pa fasil pou ou. Men make sure, si ou vle, w ap travay, gen bagay ou fè. Apre 5, 10 an, yo p ap menm jan. Yo p ap menm jan. Yo p ap menm bagay. So, e m pa ka pral di tankou. Yo, tankou fò n abitye avèk mizè. Si m al manje, tankou oubyen on mwa kay pa ka peye, pa ka di non, se lakay m ap tounen. M pa gen pwoblèm non. Si, oke, ou poze on pwoblèm. Si se solisyon an, se al Ayiti pou rezoud li, dja, m aksepte l. Si se al Meksik, si al nenpòt lòt kote pou rezoud li, dja, m aksepte l. Men, si, pa egzanp, ou te la, kote ou prale a, se ou vin pi ba, e kòmsi w ap rekile, non. Ou konprann? Omwen repanse, ann repanse lòt bagay yo, frè m ak sè m yo. Ok, ok, dirijan. E, Ti Fatal. Ti Fatal, men ou di w yon bagay, kote w jwenn a non Ti Fatal sa a? Ti Fatal. Kote l soti? M ta renmen konn non Ti Fatal. Chak lè m ap di Ti Fatal, m konnen non an se Wickman Augustin. Men chak lè m ap di Ti Fatal, mwen m ap poze tèt mwen kesyon. Kote w jwenn a non Ti Fatal sa a? E Ti Fatal la soti kibò? Fò m di w, mwen menm, lè m te piti, m konn ap gade Alelouya. Ok, ok, ok. E Fatal, so m renmen stil misye, misye tou natirèl tankou nan sa l ap fè, ou konprann? So misye pa bezwen tankou pral, e pa yon bagay l ap chèche. Chèche, ok. Ou konprann? Entelijan tankou tou nan li. Epi ou wè tankou se yon nèg ki fòkè tou. Ou konprann? Men mwen m pa pral di m fòkè, m pa pral di m fòkè paske m pa gen pou bon renome. Ou wè sa m di w la menn? Men Yo, m santi e m wè pa gen tèlman gran diferans ant mwen menm avèk Fatal. Ou konprann? Epi m di, bon, m pran Ti Fatal paske m kounye a la m vin ap evolye nan sinematografik la tou, m di a, bon m pran Ti Fatal. Ou konprann? Se la l soti. Poukisa w renmen sinema konsa? Ou pa ta chwazi freestyle, ou pa ta chwazi konpa, ou pa ta chwazi chante. Èske ou pa ka fè bagay sa yo oubyen sa yo pa vin a ide w menm? M pa gen talan chante. Ou konprann? M pa ka bay tèt mwen manti. Tankou gen bagay m pa ka fè odas vre, ou konprann? E lè m te pi piti, lè m te nan nevyèm ane, m te gen gwoup rap. Tankou gen anpil zanmi m ki di m e yo m ka rap, ou konprann? Men m santi m plis rejwenn mwen nan sinematografik lan, ou konprann? So paske dèfwa m wè vibe yo, yo vini pi rapid, ou konprann? Ide yo vini, epi lè m pataje yo avèk zanmi yo di sa bon. Ou konprann? Epi m di, bon, ban m fè youn kite lòt, paske m pa vle antre pran plizyè aktivite, epi youn pa ka mache, ou konprann? M di, pito m kenbe men a sa, ou konprann? Epi apre, si gon lòt bagay, ou konprann sa m di w lan, men, e, si m t ap chwazi, se freestyle oubyen se rap oubyen e sinematografik lan, men, m di, ban m pran youn pou m kite lòt, bon, m plis renmen domèn sinema, epi. Ok, ok, Ti Fatal. Bon, pou nou fini a show a, Ti Fatal, n ap remèsye w, men n ap di w, èske w pa gon jou nan 26 an w non ki make w, sa vle di jou sa make w anpil, ou konprann sa m di w lan, èske w pa gon jou konsa? Monchè Leonardo, m pa konnen e nan ki sans e ou di si pa gon jou ki make m, si se de byen ou de mal, Ou ka lage l nenpòt jan. Sa vle di gen de byen, de mal, sa vle di jou sa, kèt. Ou toujou ap panse avè l. Ou ka ap manje la oubyen ou kouche, ou ap panse a jou sa. Monchè, e fò m di w, pase m prèske di istwa lavi m baze sou yon ane. Pase ane sa, se sa ki vin fè m fè fas avèk lavi a tou. Pase lè m te piti, m pa ka ba nou manti, manman m te tankou pran tout responsablite yo. So, m pral kòmanse konprann lavi, konprann sa k rele grangou, se apre manman m vin kite Kabarè, li al viv nan peyi manman l. Ou konprann? E m panse grenn bagay ki make lavi m, so, e nan moman m di w manman m te kite nou, nou san papa, e m te konn an pakèt move moman nan lavi m. Epi manman m li menm, e kote l t ale a, li te chwazi leve wòch, li te chwazi leve wòch pou yo ba l sak diri, galon lwil, e pwa, ou konprann, epi l voye yo ban mwen pou m te ka siviv. Epi l t ap fè m konnen men nan ki sitiyasyon, epi l ap fè bagay sa. Sa te vrèman touche m, e se youn nan bagay tou ki te di, e m pale avèk Bondye, m di, so, si m vin ap fè degouden, e si m bliye manman m, se pou toumante lespri m. So, tankou manman m, so, se yon bagay m pa gen dwa janm bliye, se yon moun m pa gen dwa janm bliye nan lavi m, paske manman m konsidere manman m tankou yon pousen menn, yon manman poul, so, Li pran pousen yon manman poul, epi kote si lapli ap tonbe li mete tout ti pousen yo anba zèl li, ou konprann, epi lapli a menm ap nouri l. So se yon moun ki fè sakrifis, tout mal yo mèt vin sou do l, men fò pitit li viv. Ou konprann? Yo, tankou e sa k fè manman fò m di w m gen anpil lanmou pou ou, m renmen w anpil. So, e anpil fwa menm m konn di yo, e m konn ap priye Bondye pou Bondye ba w plis lavi, pou Bondye plis beni m epi pase mwen menm, m swete fè kè w kontan anpil, men podyab kondisyon gen dwa poko reyini, petèt sa. Gade sa ou wè m fè yo la a, sa poko menm kòmansman nan sa m swete fè. Se poutèt sa m swete e m ap priye Bondye chak jou pou Bondye gade w plis lavi paske m vle fè kè w kontan e ou merite l. E m kwè pwojè sa m gen pou ou an, se chak pitit ou ki gen pou li, ki genyen yo pou ou. Ou konprann? Bon bagay Ti Fatal. Ti Fatal, bon, n ap remèsye w anpil paske ou vin nan show a Ti Fatal. Nou pa konn kilè n ap rejwenn ou ankò, ou konprann sa m di w lan. Èske w, nou poze w anpil ti kesyon. Èske ou pa wè yon kesyon ke depi lè nou di w vin nan show a, ou di kèt! Mèt Respè pral poze m tèl kesyon, tèl kesyon, epi lè w vin la ou wè m pa poze w li. Èske ou pa jwenn yon bagay konsa? Monchè, e fò m di w, mwen m pa t doute de kapasite w Mèt Respè. E m wè ou poze m tout kesyon ou ta dwe poze m. Ou konprann? Bon bagay. E sa montre m ki tankou anbyans e show a e genyen epi moun ki ap fè l lan li a la hauteur tou pou l fè l. E so m felisite w, m wè w te poze m tout kesyon e fò m di w tou s on plezi menn pou m te avè w sou plato a. E jan m te di w menn o kòmansman Leo, ou se youn nan moun e ki ap fè yon pakèt bagay ki reprezante e kominote ayisyèn nan byen nan Chili. Ok. E felisitasyon pou sa zanmi m. Monchè mèsi anpil, mèsi anpil. Èske ou pa gon dènye mo ou tap bay fanatik yo paske nou pral fini ak show a. M pa konn si w gon dènye pawòl. Si gon bagay map di fanatik yo, fanatik yo m renmen nou anpil. E so se pou nou map travay. Se sak fè chak ti bout fim monte e mwen dèfwa m vle tankou pou nou tankou al gade fon dèyè yo konprann. Pou m monte moral nou lè map di nou sispann imilye moun so chimen lavi a, chimen lajan. Se travay ki fèl ou konprann so se pa rayi fò ki bò kote w kap fè eksplwa ou konprann so m renmen nou anpil m renmen se sa m ta renmen se lanmou m ta renmen pou nou kiltive nan kè nou ou konprann e epi mwen menm sa map di fanatik mwen ankò e si nou bezwen wè m mwen menm se m sou tout rezo sou non Wickman Augustin ou konprann m sou Instagram m sou Facebook ou konprann m sou Twitter tou Wickman Augustin epi si nou bezwen wè plis e ale sou YouTube nap jwenn Wawa Comedy jan m te di nou. Epi bon bagay, so nap vanse Leo janm di w menn son plezi menn, m te kontan avèw. Nap di w mèsi anpil e nap tou fini show a la. Mèsi Ou menm ki tap gade sonje pataje, like, kòmante, di sa w te renmen, di kesyon ou ta renmen pou n poze moun yo lè yo vin nan show a. Nap di w ou menm mèsi anpil, mèsi avè w menm ki te kòmanse gade show a depi o kòmansman epi ki fini avè nou la. Anpil mèsi Wickman Augustin. Nou pa konnen kilè n ap jwenn ou sou plato a ankò. Se mwen menm ki pou remèsye w. Mwen menm disponib nenpòt lè w vle. E bon bagay kenbe la frè pa m. Ok, pa gen pwoblèm. Yes, yes.